L'humanité devra mettre un terme à la guerre ou la guerre mettra un terme à l'humanité. Medam, mesye, bonjou, bonswa depi studio Media Pam TV Update. Nou kontan paske n gen opòtinite pou n fè yon ti pale ankò maten an. Nan videyo maten an, nou pral eksplike w sitiyasyon gè fwad sa a ki egziste antre 2 sipè pwisans nan mond lan, ki se Lèzetazini avèk Lachin. Ebyen, sa k pandye sou tèt limanite la, antre 2 sipè pwisans sa yo, ke l te ekonomik, ke l te militè, li posib pou l pi rèd ke sa n ap viv la deja, ki se kowonaviris lan. Lè w gen Lachin ki pwisan ekonomikman e militèman palan, Lèzetazini Damerik ki pwisan tou ekonomikman e militèman palan, 2 peyi sa yo antre nan gè fwad. E videyo sa nou pral eksplike w, petèt ou menm, aprè w a fè dediksyon pwòp ou wè kiyès ki kreye sitiyasyon panik sa nan mond lan. Donk, si w jwenn nou pou la premyè fwa, pa bliye soutni travay sa, kòmante e jèm paj la, la se sèl fason ou ka soutni nou nan pwojè sa. Donk, ret la pa ale, n ap tounen pou n vin detaye pou ou. Medam, mesye, de retour après la pause, tankou m te di, nou pral pale de gè fwad ki egziste antre Lèzetazini ak Lachin. Nou panse nou menm k ap viv nan mond lan, nou pa timoun piti, nou gen kapasite pou n reflechi. Nou pral kòmante, nou pral kòmante avè w pou n eksplike w sitiyasyon sa a, kijan l ye. Nou pral pale avè w trè klasik, ou menm pran san w pou tande. Donk, pou mwen menm, premye refleksyon m fè, Etazini ak Lachin sanble 2 granmoun ki ret nan menm katye, e youn pa vle wè lòt, tout lajounen gen yon gounougoulou. Tout lajounen, y ap voye pwen. Tout lajounen, youn ap akize lòt. Tout lajounen, youn ap di se lòt k ap fè. Men, ou konnen, depi bagay sa egziste, ap toujou gon moun ki te kòmanse kanmenm. Donk, ant Etazini ak Lachin, chak jou se toya k ap voye, tankou m sot di n. Yon gè fwad antre 2 peyi sa yo ap met mond lan nan yon sitiyasyon, nan yon tibilans san presedan. Yon sitiyasyon konsa, aprè pandemi kowonaviris lan, li posib pou bay, pou kite mond lan san lidèchip. Paske divizyon ki gen antre 2 peyi sa yo, n ap pale la a de 2 pwisans militè e ekonomik ki se Lachin avèk Lèzetazini, pral pwovoke yon sitiyasyon konsa, yon mond san lidèchip aprè kowonaviris lan. Gen yon ekonomis enfliyan ki rele Jeffrey Sachs ki di, Lèzetazini plis ke yon peyi de divizyon olye de kowoperasyon. Ke m repete pou nou, li di, Lèzetazini plis yon peyi de divizyon olye de kowoperasyon. Sa vle di, Etazini plis kreye pwoblèm nan mond lan ke l rezoud pwoblèm. Li kontinye pou l di, yon pwisans k ap eseye kreye yon gè fwad avèk Lachin nan nivo Lachin ye la, si sa kontinye jan l ap fèt la e jan n ap viv li la, mond lan p ap tounen nan nòmal li kounye a. Li avanse pou l di, n ap rantre nan yon kriz san parèy. Tansyon yo kontinye ogmante antre Lachin e Lèzetazini. Pandan 2 peyi sa yo kontinye grandi nan plizyè sektè aktivite, lè n pale plizyè sektè aktivite, ou wè Lachin konnen li dirije endistri l yo, mond lan menm pa ka viv san endistri Lachin yo, Lèzetazini k ap akize endistri Lachin yo de espyonaj, pi devan nan videyo a nou pral wè sa. Donk se yon bagay konsa. Pandan 2 peyi sa yo kontinye ap grandi sou nan plizyè sektè aktivite, Prezidan Trump menm pran yon dekrè semèn pase a kote l sanksyone kèk otorite ki trè enpòtan pou Lachin pou represyon, pou swadizan represyon ki te fèt sou kretyen mizilman yo nan yon vil ki rele Xinjiang. Ok, a di Etazini li menm, se li k ap bay sanksyon, se li k ap met sanksyon, tandiske kèk tan de sela, e gen yon tribinal ki te mennen ankèt sou krim de gè ki te fèt ann Irak, yo koupe viza tout pou youn pa t antre Ozetazini paske tou senpleman Etazini yo pa kab ankete Ameriken sou sa k pase ann Irak. Bon, Etazini papa, e li k fè sa l vle. Donk, yon lòt kote, depi kòmansman pandemi kowonaviris lan, Donald Trump fè tout moun konnen, nou menm ki t ap swiv rezo sosyo, fè tout moun kwè ke Lachin se li ki pwopaje viris sa a nan mond lan. Nan sèl objektif pou l destabilize ekonomi Lachin nan. Yon bagay ki prèske parèt enposib pou nivo Lachin ap pete plafon la. Nou wè l li posib. Nou wè l posib. Ou panse ak ti akizasyon sa ka redwi ekonomi Lachin nan a zewo? M pa kwè. An politik, yo rele sa bouk emisfè. Yon bouk emisfè kapab nenpòt ki bagay. Nenpòt ki bagay. Se yon moun ou pran ou akize pou pote yon fado pou ou. Men, nan ka pa Lèzetazini an, se Lachin. Chak pwoblèm yo genyen lakay yo, yo pa ka rezoud li. Ki moun ki kreye l? Li pa lòt ke Lachin. Peyi ki responsab la, li pa lòt ke Lachin. Ta sanble Lachin se peyi ke Etazini plis pè sou latè aktyèlman la kote n ap pale a. Gouvènman Trump la ankò, yon lòt kote, te gen kòm prensipal sib li yon gran antrepriz chinwa. M pa konn si n te raple n bagay Huawei sa a. N ap pale egzakteman de pi gran antrepriz de telekominikasyon ke mond lan genyen ki se Huawei. Washington akize Huawei, antrepriz sa a, kòm kwa li ta ap travay de konsè avèk otorite Lachin yo pou l espyone kliyan li yo. Lachin, bò kote pa li, nye tout akizasyon sa yo. Ebyen, pou Etazini, sa a se yon menas pou sekirite lakay li. Ki sekirite? Ebyen, si Donald Trump te wè l konsa, John Bolton, ki se ansyen konseye sekirite nasyonal peyi Lèzetazini, nan yon liv li met deyò, li eksplike yon pakèt bagay pou l pwouve reyèlman sa Trump ap avanse kòm fè yo pou montre ke Lachin se yon danje a, pa gen anyen pou wè ak sa. Men an politik, gen yon bagay yo rele chantaj politik oubyen divèsyon, si n te ka di l konsa, jis pou l montre pèp ameriken an, n ap pale Donald Trump, jis pou l montre pèp ameriken an ke l ap defann enterè yo, se nan optik sa a prezidan Trump gen pozisyon di sa a fas ak Lachin. Li klè. E Huawei tou. Jis pou l ka reyeli, li kenbe Lachin kòm bouk emisfè, ke l ap atake Lachin, l ap defann enterè Lèzetazini, men n konnen ofon, Trump se yon chantaj politik l ap fè avèk dosye Huawei sa a. Donk, ebyen, nan liv John Bolton nan, ki se ansyen konseye a la sekirite nasyonal Dèzetazini Damerik, li eksplike, Atake Huawei pa t reyèlman yon kesyon pou defann yon pwoblèm sekirite nasyonal. Li avanse pou l di, ouvri gimè, si Lèzetazini deside rete dèyè nan dosye 5G sa a, li ap yon bagay ki trè kritik pou nouvo ekonomi dijital mond lan ap fè fas aktyèl la. Ebyen, si Etazini pa leve pye l, chak jou ki pase Huawei ap okipe plis espas nan mache dijital la. Li kontinye avanse, n ap pale de John Bolton, ki se ansyen konseye a la sekirite nasyonal peyi Etazini. Lèzetazini envante nan opinyon pa m yon vizyon kote Huawei se yon menas global, e Etazini apiye konseye alye l yo tou pou yo koupe tout relasyon komèsyal yo genyen avèk konpayi sa a. N ap pale de John Bolton, yon moun ki konn sa l ap di a, yon ansyen konseye a la sekirite nasyonal peyi Lèzetazini Damerik, nan yon liv li sot ekri e l pibliye ki met tout dosye sa yo deyò. Afè bagay Donald Trump ap pale pou l di Huawei se yon menas pou sekirite nasyonal, Huawei ap espyone mond lan sou le plan teknolojik, ebyen John Bolton di sa pa t janm nan may Trump pou l defann sekirite nasyonal tou senpleman. Li kenbe Lachin kòm yon bouk emisfè, l ap fè chantaj politik, l ap fè divèsyon politik jis pou l ka reyeli. Ebyen, si antre Lachin e Lèzetazini gen gè frad sa ki egziste, ki bò l prale avèk mond lan lè n konnen se 2 peyi sa yo sou le plan ekonomik ki dirije mond lan e militè tou ki dirije mond lan, byen ki gen anpil lòt peyi. Donk, Ebyen, Lachin avèk Lèzetazini pa sèlman 2 peyi sa yo antre yo ki gen pwoblèm. Lachin tou gen lòt pwoblèm. Yon lòt kote, tansyon ap ogmante antre Lachin ak kèk lòt peyi nan rejyon l kote li ye a, kote l sitiye a. Lèzetazini pa sèl peyi ke Lachin an konfli avèk li. Nou konnen kèk semèn de sla, ta gen gwo tèt chaje nan fwontyè antre Lachin e End lan pou kesyon pouvwa, pou kesyon pouvwa, pa gen anyen ankò non. Donk, nou konnen tou, e rezon ki fè gè sa fèt, Lachin ta sanble ap pran teren e End ta sanble vle kwape sa, ebyen, nan konfli ki te gen antre sou teritwa End ak Lachin nan, ta gen plis ke 20 sòlda End ki te mouri. Men, nan imajinasyon pa nou, nou konprann preyokipasyon ke End genyen an, paske nou pa timoun piti, nou konprann, nou gwo timoun, nou ka fè analiz jeyopolitik gras a Dye. Ebyen, pa bliye Lachin trè aktif ap finanse pwojè a long dire nan peyi tankou Pakistan, Myanmar, Sri Lanka e Nepal, ki se vwazen pwòch peyi End. Donk, poutèt sa, End krent ke Peken, ki se Lachin, pa vin diminye enfliyans li nan rejyon an. Ebyen, ak vitès ke Lachin ap monte la, mwen konprann sa k preokipe End lan. Tout peyi te ka gen ti krent sa. Sitou lè w gen yon Lachin k ap monte, ki pa fè l nan fason pasifik, li sèlman ap pran teren, e li pa pale ankenn moun, sèlman l ap vale teren. Men m konprann. Donk, si antre Lèzetazini e Lachin gen yon gè fwad ki egziste e ki ka gen repèkisyon katastwofik sou mond lan aprè kowonaviris lan, enben Lachin menm tou, li gen kesyon pa l, pwoblèm pa l pou l rezoud avèk End ki nan menm rejyon avèk li. E Lachin ap vale teren e krent monte Lachin nan. E Lachin ap kreye wout, ap kreye ouvèti komèsyal ak yon pakèt lòt peyi, ap envesti gwo lajan nan rejyon an. Donk sa, End gen pwoblèm ak sa. Yon lòt kote, kesyon Huawei la, se yon bouk emisfè Etazini, espesyalman Trump, kenbe pou l ka reyeli ankò kòm fiti prezidan Lèzetazini Damerik. John Bolton esplike l, li di, okontrè, olye pou Lèzetazini ta ap fè sa avèk Lachin, si adapte pou yo adapte yo ak sitiyasyon an, swa yo konstwi yon teknoloji ki pi avanse, paske teknoloji dijital 5G a, si w pa aplike l, ou tou ret dèyè, sitou pou mache dijital aktyèlman la. Nou ka remake kowonaviris lan, li montre ankò ekonomi fizik lan, fò w leve pou w al nan biwo a, li trè fèb, men yon mache dijital ap fè lemond, ap fè limanite byen. Donk, nan videyo sa, se tout sa m te pot pou ou, e pa bliye, si w santi ou renmen l, pataje l, like li, epi enskri ak kanal la. Se te yon plezi, non pa m se Dave, n ap wè ankò nan lòt videyo. Baww!